Bonjou e bonswa. Sa pral depan de a kilè wap gade videyo a. Jodi a m pote yon bèl bèl ti videyo pou nou. Yon bagay anpil moun konn nan fè kont avèl. Lè w voye yon mesaj bay yon moun sou WhatsApp, kèlkeswa yon videyo oubyen yon voice sa ye a, ou li mesaj la, moun nan ap fè diskisyon avèw ke ou li mesaj la ou pa fèl repons. Jodi a m pote yon solisyon ak sa. Ou gen dwa li mesaj la, moun nan pa janm wè si ou li mesaj la, li pa janm wè si ou fè anyen. N ap pran yon kout poz, n ap tounen talè. Jan w ap de do la, m pral montre w kòman pou dezaktive pou moun nan pa wè lè w li mesaj la sou WhatsApp la. Ou ale nan WhatsApp la. Ou ale nan 3 ti pwen sa yo anlè adwat. Ou ale nan paramèt. Ou ale nan kont. Ou ale nan konfidansyalite. Men, konfimasyon de lektè. Depi ou rive la ou wè l aktive. W ap dezaktive l. Egzakteman ou fin dezaktive l, nenpòt sa yon moun voye ba ou, li pa gen dwa di ou li mesaj la ki pa fè repons, patati patata, sesi sela, diskisyon mete, sitou nan relasyon. Mèsi paske ou gade, mèsi paske ou gade videyo sa. Pa bliye abòne, like, pataje si ou poko fè l. Mèsi bokou, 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 bokou. Se pa divizyon, ansanm, ansanm nou ka rive. Fòk nou met men nan men, tout lòt zile ap fonksyone. Nou.